rete nan levanjil la pou sèvi yo. Men l pa ba moun adrès moun sa yo, ya debake lakay li twòp. Sèlman, li kite le secret de Dieu. Ou pa ta janm panse sa, gen moun pami nou ki gen valiz, gen valiz lajan, gen valiz Bondye ba l kenbe e pou fè de gran depans pou Bondye. Gen de moun Bondye konn voye yon moun kote l, Bondye konn konbe kòb la ye, Bondye konn konbe kòb ki la. Men lè se ou menm k ap fè demach, ou frape kote menm ki pa gen pòt. Ou tcheke moun ki pa menm gen anyen. E lè fini ou fè presyon sou li, di Bondye voye w, pa fè sa. Di se ou k vini, pa nonmen non Bondye. Pa fè sa. E m mande w, pa fè sa. Pa vin di Letènèl, ou te fè rèv, ou Bondye voye m. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pinga w konpwomèt la souveraineté de Dieu. Paske lè w wè Bondye voye yon moun, m sonje yon lè, m te nan atelye m m ap travay, epi pandan m anndan m santi yon pouse pou m al kanpe deyò. Epi m soti m al kanpe deyò. Sèlman m wè m pral kanpe deyò, men m pa konn kote m pral. E pandan m kanpe sou galri a, e m apiye kont poto galri a, m apiye konsa, epi nan kèlke minit m wè yon mesye parèt. Li di, e frè Telor, monchè depi maten m ap chache w wi. M di sa k pase w? Li di monchè se yon preskripsyon m genyen, m pa ka achte l. M ap chache kote w ye, m pa jwenn kay ou, m mande yo pa ka montre m kay ou, se ou menm m ap chache. Lè misye ban m preskripsyon an, m wè se yon preskripsyon 18 goud. Li pa ka achte l. Men lè sa a mwen menm, m te genyen 15 goud nan pòch mwen, m poko bay 5 kòb lakay la. Lè sa a ou te bay 10 goud lakay la te sanble yon bagay nan lè sa a. Sa gen anviwon 23 zan, 22, 23 zan. Fò m leve pye m. M di misye ann ale. M mennen misye nan famasi a, m di mèt famasi a, misye gen yon pwoblèm 18 goud. Mwen menm, m p ap ka bay tout 18 goud la pou misye, m ka bay 9 goud. Pran 9 goud pou mwen. E m bay 9 goud la sou medikaman an, epi yo ba misye medikaman an. Kounye a m dwe 9 goud nan famasi a. Men pandan misye prale, m tande yon vwa pale nan kè m, vwa a di, Si yon nonm pa ka achte yon medikaman 18 goud, madada pa manje tou? M tande sa di nan kè m. Epi m rele eleman an. M di misye, Kòman, depi maten ou pa ba malad la menm yon ti soup menm? Li di konsa m kite malad la. M ba misye lòt 6 goud la. Sa se menm kouran ki te rale m nan. E m pral montre w kouran ki te rale m nan, men kisa l ka fè. Pandan misye fin ale, m ba misye medikaman an 9 goud la, m ba misye lòt 6 goud la tou fè 15 goud m te genyen an. M ta sanse ret konsa. Men poutèt nan mitan nou gon fòs. Se pa yon bagay m ap fè paske m vle fè l, men gon dikte, gon kòmandman. Gade, pou m te soti sou chè a la, pou m te rive anfas la, la kote moun y ap vann dlo glase, vann manje a la, mèt la salye m ak 80 dola. E m tèlman sezi fenomèn nan, 80 dola k vin nan men m nan, m tounen nan famasi a. M vin bay lòt 9 goud la e m vin eksplike famasyen an fenomèn nan. M vin eksplike l la vitesse de Dieu. Gen bagay se pa chèche w pral chèche l, li la. Il suffit que Bondye di w avance par ici. E se sa n pa ka konprann nan levanjil la. Nou chèche soulajman twòp. Nou chèche delivrans twòp. E bagay yo nan pye Bondye la. E gen bagay ou rele swadizan delivrans lan, lè l vini san l pa vini dan fòmasyon, li ka deranje w. Men lè delivrans lan vini an vèti dan pwosesis, dan fòmasyon, dan preparasyon, li vini jan l te jwenn ou an, li pa deranje w twòp. E ou pa gen anyen ou ka posede la k ka dekole w sou Bondye. Ou pa gen anyen ou ka posede la k ka chanje langaj ou. Ou pa gen anyen ou ka posede la k ka chanje atitid ou fas a pwochen kote w la, paske w te prepare, w te metrize pou sa. Sa se lè delivrans la vini an vèti dan pwosesis. Gade kòman Pyè nan levanjil selon Sen Lik, chapit 5, Pyè antanke pèchè, Pyè vin peche. Pandan Pyè vin peche sou lamè a, men pwason yo kache. Pyè gen yon bagay li an afè ak Bondye. Pyè gen yon bagay pou mèt la regle avè l. Pyè pa gen dwa pran devan pou l pran batiman l pou l al peche. Fò l te fin kondisyon mèt la. E m ta renmen w souliye nan Bib ou vèsè 4 la. Nan Levanjil selon Sen Lik, chapitre 5, vèsè 4, ki di, Lorsqu'il eut cessé de parler. M ta renmen w souliye vèsè sa a. Poukisa m mande w pou w souliye l? Paske gen bagay ki pou l fèt, se lè w fin a Bondye pou l fèt. Gen de bagay ou mèt te al sou lamontay, dòmi sou lamontay, fè 7 jou sou jèn, 6 pou 6, jèn 3 jou san manje. Gen bagay se lè w fin ak Bondye pou l fèt. Pa avan ke ou pa fin ouvraj la. Sa w wè Bondye te ba w fè, kondisyon w wè l te gaye avè w la, grenn pawòl ke l te ba ou a, tout tan l pa fin akonpli, on bal p ap pati. E m ta renmen w wè Pyè, Pierre, il a passé toute la nuit. Toute la nuit, l ap navige. Men pwason yo kache. E si m jwenn pèmisyon, m ap di Bondye sere pwason yo. Mwen menm, si m jwenn pèmisyon, m ap di Jezi sere pwason yo. Et il a passé toute la nuit sans rien prendre. E lè l pran batiman an, li mare l, li pral lakay li, an chemen, li rankontre avèk Lesenyè. E pandan l rankontre avèk Lesenyè, Lesenyè mande l pou l tounen. E pandan misye retounen, an tou premye lye, Lesenyè ap anseye sur le rivage. E pandan Lesenyè ap anseye sur le rivage, e se sa vèsè 4 la di, lorsqu'il eut cessé de parler. Sa vle di lè Lesenyè fini, epi il dit à Pierre, avance en pleine eau et jetez vos filets. Men kilè pèch la posib? Men kilè sa w reve a posib? Lè w fin ak Bondye. Ou fè move san, ou fè travay Bondye san swen, ou prèske kenbe Bondye nan kòlèt. Kite m di w, men kilè l ap posib pou soulajman w ap tann nan? Se lè w fini. Paske konparativman o vèsè 4, li di, lorsqu'il eut cessé de parler. Sa vle di lè Lesenyè fin preche, kounye a pèch la posib. E m ap ba w sekrè sa a, gen bagay nan Bondye, lè w fin fè l, Bondye pa pral kite w al fè demach ankò. Depi w te fin fè sa w wè Bondye te ba w fè a, w ap vin jwenn sa w ta pral pati dèyè l la, w ap jwenn li lakay l ap tann ou, paske Bondye p ap fè w sa. E Bondye li ye. Fini ak Bondye pou w wè si lavi a ka met do w atè. Fini ak Bondye pou wè si ti jenòm sa a pa oblije met tèt li dwat pou l di kilè dat maryaj la. Paske li toujou ap vire w, gon bagay k ap vire. Se pa li menm pou ap kenbe nan kòlèt, fache avè l, move avè l. Al kot Bondye pou fini ak Bondye, w ap wè li menm ki vin ba w dat la. Paske gon mache prese, gon pèsonaj, gon kòmandman k pou pase nan bouch Bondye pou l sòti. E lè kòmandman an pase nan bouch Bondye, w a sezi wè, menm moun ki pa t vle wè w yo, w a wè yo mete yo o sèvis ou. Paske gon lè ki ri, gon lè ki rive. E m ta renmen legliz konn sa. M ta renmen chak grenn jèn gason retire tout vye hèn ou gen nan kè w, hèn pou papa, hèn pou manman. Gen jèn gason li rayi poutèt se vye fi sa ki te manman l, e depi l leve l jwenn yon mizerab, li jwenn yon lamizè kwaze pye lakay la. Sa pa ka bare w kote w pwale a. Depi Bondye te reklame w, manman w t mèt te ekstrè mizè. Bondye gen kapasite pou l al pran w anndan, nan ramo, nan kè mizè a, pou l fè sa l vle. Paske Letènèl gen kapasite pou l fè sa l vle. Se nan pye l ke lesyèl remèt tout otorite. Otorite pou gen pouvwa pou foure men nan pòch, se ka Bondye sa ye. Otorite pou genyen pouvwa kle ka ouvri chanm pa w, se nan men Bondye pèmisyon sa ye. Paske li di, je tiens les clés. Ou pa bezwen al fè basès, al di moun te di, al pote tripotay sou moun. Gen moun ki maton nan pote al di moun te di. Moun sa yo y ap fè rès vi yo tchoul e restavèk. Ou mèt wè w te nan yon legliz, w ap pèsevere, si w se yonn ki te rankontre ak Bondye, ou pa ka bay tèt ou kòm tchoul pou w ap sèvi lòt la pou al siveye rapòte pou li, paske ou gen demen pa w. E gen yon vye dyòb ou pran nan levanjil la, li pral deranje demen pa w la, tande. Li pral deranje lè wout pa w la rive pou pase, lè jou pa w la rive pou leve pou al pase nan lè pa w la, li pral deranje paske ou te fè twòp vye sèvis. Ou wè lè yon nonm vin kòmandan, li vin chèf, pou l ka fè yon bon chèf, fò l te fè yon bon elèv, fò l te fè yon bon esklav. Lè w te fè yon bon esklav soumi devan otorite chèf ou a, lè w vin chèf, ou chèf tout bon vre. M te nan yon legliz, nan sans esklavaj mwen ke Bondye te pran m atè. Bondye te pran m atè nèt atè, nan dènye may la, nan dènye bawo a Bondye te pran m. M te obeyi a tout nivo de fidelite a. Ou konnen Bondye nan gras li fè m vin chèf. M vin chèf, m vin prezidan on gwoup, epi m prezidan tout bon. M pa prezidan paske m domine mesye yo, pran pòz otorite, e pwononse malè sou yo si yo pa sèvi m, malediksyon ka rive. Non, se pa la m ye. M nan sans obeyisans e fidelite. Si m ap mande yo pou yo siye chè a, m te gentan kòmanse siye chè a avan. Epi yo wè yo menm, yo gentan wè, m te gentan byen lwen m ap siye chè a, epi pandan m ap siye chè a, nèg ki vin pran papye a pou l siye la, se ede l vin ede m. Men m pa vin kòmande l. M sonje pandan lè m te bòs an chèf nan atelye, m te gen 13 bòs ap travay avèk mwen, mwen m te bòs an chèf. Men m remake gen yon apranti fò, li gen yon foli gran bòs nan tèt li. E foli gran bòs misye genyen, Lè misye pran nenpòt planch la, l trase l, epi l met kreyon nan zòrèy li, l met santimèt li, e bò senti, epi l al chita deyò a sou galri a, li konnen dan entèval, bòs an chèf la pral fè moun siye l pou li, paske li gon foli gran chèf. Paske gran chèf la pa yon foli pou genyen, se vini pou l vini natirèlman. Men lè m gade m wè movèz espri a nan misye, espri chèf, foli chèf la, misye fin trase, misye fin trase e planch yo, epi l mete pil planch yo atè. Yon mèb li pral fè, epi l mete pil planch yo atè, epi l al chita deyò a. Kreyon nan tèt li, epi santimèt li. Epi mwen menm, m al nan planch yo, m kòmanse mete yo sou etabli, m kòmanse siye l. Paske se yon restavèk li te bezwen. Epi m mete planch la sou etabli a, m sere planch la, m sere l avè pwa li, epi m ap siye l. Se yon tchoul li te bezwen. M ap siye. M ap siye. M ap siye. M siye nan siye paske m gen yon leson m ap ba misye. E lè misye konnen planch yo sanse prèske fin siye, misye antre. Lè l gade l wè m siye. M ap siye lontan. E mwen menm bòs an chèf. Misye di, bòs, ou mèt ban m goyin nan wi. E m ap siye wi, m ap siye. M di, non, ou mèt kite m siye. Ou te bezwen moun siye pou ou. M ap siye, m ap siye, m ap siye. Lè m fin siye, w a pran planch yo. M fin siye tout nèt. E depi lò, misye korije. Se yon restavèk li te bezwen. Yon espri chèf li gen. Se pa espri chèf la non pou gen. Se chèf la ki pou vini natirèl. Lè se fòse w fòse chèf sou moun, ou pa chèf vre. Paske pou yon moun chèf vre, fò l gen de volontè. De moun ou pa bezwen britalize l, li vini natirèlman, li vini delibereman, li vini onètman, li vini avèk tout soumisyon l, se pa yon kòmandman, e pa rele w te rele nan tèt li. Enben gen anpil moun, pou moun fè yon bagay pou fè rele, rele nan tèt li, fè l pè, ba l malediksyon, li vèsè malediksyon. Sa sovaj. E Lesenyè pa t ap fè sa. Alò sa ke mwen menm m ap di w, nan liy levanjil sa ke w ap tande, k ap prepare demen w, kote ke w pa konn jis ki bò Bondye pral rive avè w. Paske lè w wè Lesenyè vin pran mesye disip sa yo, li ba Farizyen yo pawòl pou l di, s'ils se taisent des pierres crieront, li pa di s'ils se taisent, va gen yon lòt kategori k pral pran larelèv non. Paske nèg sa yo l prepare la, l pa t ap vle preparasyon sa pèdi nan nèg sa yo. Men se nèg li sot lwen avè yo. Li sot nan 4 vèy de la nwi avèk nèg yo. Li sot nan rezirèksyon la fi de Jairus avèk nèg yo. Li soti nan lamò du fils de la veuve Naïn avèk nèg yo. Li soti avèk nèg yo a Kana an Galile. Li soti avèk nèg yo nan 4 vèy de la nwi. Sa vle di nèg yo vin gon rezilta. E nèg yo ap fè yon travay, se yon travay kè sote, nèg yo ap fè yon travay prepare. E jodi a l jije nesesè pou nèg yo eskòte l pou yo antre dans la ville de Jérusalem. Paske ils sont préparés. Lesenyè gentan prepare nèg yo, nèg yo gon fòmasyon akademik, se nòmal. Lesenyè pa fè konfrè avèk farizyen yo. E lè farizyen yo wè mèt la ap antre avèk disip yo, epi farizyen yo endinye. Paske se yo ki te dwe metrize kòtèj mèt la. Yo gen kaye nan men yo, yo gen liv nan men yo, yo gen kòd de la lwa nan men yo, men l diferan dèzòm ke Bondye prepare. Sa fè jodi a gen nèg gen konesans, gen wo nivo, men yo pa gen soumisyon, yo gen anbisyon, yo vann legliz, yo lwe legliz, yo afème legliz, yo ipoteke legliz, yo plane legliz. Gen nèg sa yo, mèt la bouke avè yo. Mèt la bouke avèk dèzòm k ap dirije legliz e ki pa fòme pèsonn kòm disip pou lè l tonbe. Mèt la bouke a pwogram sa a. Mèt la bezwen dèzòm ki pou prepare pou l fè pwomosyon. Prezante dèzòm pou l di nèg sa yo, se dèzòm si m pa kapab. E menm lè la m kapab, fò m fè yo fè tès, fò fè yo fè tès, fò fè yo fè esè pou asanble a kòmanse wè yo. Nou pa ka vin desann yon moun tankou yon parachit devan yon asanble. Se yon derespektan. Yon moun ki pa t milite nan yon asanble, ou pa ka vin fè l dirije asanble a, yo pa konnen l. Yon moun pou l dirije yon asanble, fò l swiv trajektwa, fò l swiv pwosesis la, fò asanble a dakò l tou. Paske gen bagay nou fè asanble a, se mete nou mete l devan nou, men l pa dakò l. Gen moun ki onèt ki pa kontan sa nou fè a. Paske gen nèg ki tèlman malonèt, li gen pitit li l ap prepare byen lwen pou l vin vide l nan yon asansè, nan yon asanble. Men l pa t mache nan mitan moun yo. Si w te bezwen dirije moun yo, pou w te kite l nan mitan moun yo. Alò, si w vle fè levanjil reyèl, mesye, gen bagay, se sèl legliz ki fonksyone mal pami tout lè enstitisyon de latè, wi. Se sèl legliz ki fonksyone mal. Tout lè enstitisyon de latè, yo gen mwayen, yo ba moun bous pou al etidye, pou al fè sesi, fè la, vin pran relèv. Men legliz, on maton leve w jwenn on nonm dirijan. Pou ke se nèg pa dirijan, se nèg pa l, se zanmi l, se pitit li, se kouzen l, se kòkòday li, se seminaris parèy li. Sa se yon derespektan. Lè manman w, se manman w li ye. Lè l te jèn demwazèl, li te konn abiye. Men lè l vin antre nan vyeyès, Se pou te si tout liy abiman l konn mete yo, gen koulè l pa vle. Malgre l granmoun, li tata, dan nanni, li pa ka pale, li pa konn koulè, men gon respè de dwa. Se paske l granmoun, li gen dyare k ap pran l, li pa ka pale, li pa ka kontwole, ou ba l bwè nenpòt bagay, mesye. Ou sonje lè l te kapab, ou te wè sa l te fè, ou te wè l liy li. Alò, mes bien-aimés dans le Seigneur, m ta renmen ou menm ke Bondye ap prepare. Petèt sa w wè la a, ou ka kritike l. Men m ta swete nan lè pa w la, sa w ap fè? Paske gen nèg, lè w wè w fè yon bagay, li kritike l anpil. Men lè l rive nan lè pa l la, l fè pi mal. Mwen menm m te toujou konprann nèg ki pase mizè, nèg ke lavi a maltrete, lè yo rive nan lè pa yo a, yo t ap pi charitab. Yo t ap pi konprann moun tou paske yo konn mizè. Men il arrive ke gen lè nèg sa yo pi malveyan. Nèg ki fè vi l nan di. M panse lè nèg sa rive nan yon degre se li menm yo bay kanpe nan baryè oubyen se nan men l yo mete volan, m panse moun sa ka gen plis fason pou l dirije moun paske li konn mizè a, li konn grangou a. Mwen menm lè m te ebenis, m te konn mizè, m te konn anpil bagay di. Men lè m vin rele yon moun vin fè yon travay pou mwen lakay mwen, m pa kite l manje ti kòb m fè pri avè l la. M retire manje a sou kote paske m pa vle l manje sa l ap fè a paske sa l ap fè a pa anyen. Paske gen de moun w ap gade l, ti travay l ap fè a, si l manje ladan l. Yo te ba nou yon istwa, yo ba nou yon istwa yon nèg k ap travay nan yon jaden. Pandan misye ap travay nan jaden an, ti monnen jounalye, touche yon ti kòb pa jou. Men lè misye rive nan jaden an, li wè jaden an gen yon pye mango, pye mango chaje. E li mande mèt jaden an èske l ka pran de ti mango. Mèt jaden an di, a, pa gen pwoblèm, ou mèt pran de ti mango, ou mèt manje, sa pa fè anyen, men sanble bòk yo pou mwen. Misye li menm, li pa ta janm gen nan tèt li, si mèt jaden an ta rive nan degre vin regle bòk, li konn mèt jaden an pral replante. Misye nan antre nan mango a, misye soti pou l chante antèman pye mango a, paske maten se li, midi se li, lè l pral lage se li, lakay se li. Men pandan tout dire travay misye a, a misye sanble yon montay epi bòk mango. Lè misye sanse fin travay, bon kounye a la li konnen, bon, li fini, li pral jwenn patwon an pou l konn konbyen kòb patwon an gen pou l ba li. Patwon an di l n ap regle bòk mango yo. Ou konnen lè patwon an regle bòk mango, se misye ki dwe patwon. Se misye ki dwe patwon. Si ta gen pou bay, gen se misye k ap ba patwon. Sa vle di, gen de malere, gen de mizerab k ap travay avè w. Men ou menm, ou te pase lamizè tou. Se yon moun pou w soulaje. Sa l ap touche la atò a? Bon, dam sa k ap travay lakay ou la, ti monnen w ap ba li a, epi pou l boule yon dra ou fè l peye l ankò? Ou pa konn al legliz. Bon, lè w ap leve men anlè yo, sa yo ye? Ou p ap regle anyen. Paske moun nan pa ka boule yon dra pou fè l peye l. M pa kwè se espre l fè, se ta yon mechanste. Menm lè se espre l ta fè, sa nan men Bondye. Men chak mwa ou pran 5 dola sou li, yon moun wè k legliz, ou soti pandan l chita legliz epi w pap ou pran l. Epi w di l soti. Ou pa imen. Ou se yon chòche, ou se yon lougawou, ou se yon malveyan. Ou pa t gen dwa vin priye. Paske mwen m rete kwè yon moun k ap lapriyè, priyè a li gen mwayen, priyè a gen yon chan mayetik ladan l pou rapwoche w pi pre Bondye. E lè w vin pi pre Bondye, le cœur de Dieu s'est transcendé dans ton cœur. Ou vin gen kè Bondye. Ou pa ka gen yon moun k ap travay avè w pou se li k di l grangou, pou w pa ka santi l grangou. Gen moun ki p ap janm di w li grangou. Se ou pou santi, paske moralite l, diyite l, li pa janm fè basès devan moun malgre afè l pa bon. Gen moun se ou k pou wè, pou santi ant ou menm e li menm, wi misye grangou. Menm lè w ap ba l bagay la, l ap diskite, ah, pa fatige, li grangou. Ou se, men ou menm, nan kè d'un patron humain, se pou te santi l grangou. Gen moun k ap travay avè w, k ap itil ou, on lè, se pa tout tan pou ap pran sèvis li, pran sèvis li, on lè pou te rele l, pou mande l kòman l viv. E menm lè l ta viv avèk ezans, men tou depan de konpreyansyon w, ou ta ka double ezans la. E menm pou l ka vini regilyèman, e menm pou l ka fè yon travay nan yon nivo bokou pli atreyan. M gon kote m konn al fè yon gaz, yon kote yo vann yon gaz. Lè machin mwen ap antre nan baryè a, la fason ke nèg la Woule baryè a, woule baryè a move san. M santi yo pa peye l anndan. Paske li pa ka chak machin ki vini pou misye nève. Yo pa peye l. Okontrè, si anndan te peye l, misye t ap jwenn yon jwa nan woule baryè a. M pral montre w, m pral montre w samdi a. Se pa yon jijman temerè m fè, m fè yon bagay reyèl. Bon, mwen menm ki vin fè gaz la, lè machin m ap soti, m konn lage yon 5 dola nan men misye, m konn lage yon 10 dola nan men misye. Pou wè kijan misye ouvè baryè a pou mwen. Bon, li ouvri baryè a pou mwen, li fè sikilasyon tou. Lè machin ap vin anwo, li fè yo rete, epi l ap rale machin mwen anndan an, li fè machin nan rete, l ap. Gen bagay li mande, epi w salye l avèk konpreyansyon. Gon mezantant ki gen antre nou, se yon enkonpreyansyon k manke. E gen bagay, gen bagay pa nan lapriyè pou regle l. Se chanje pou chanje de strateji. Chanje de taktik. Chanje de taktik ak moun k ap sèvi avè w pou wè si l pa ba w pi bon sèvis nan jan l ap vin pi bonè. Ou pa bezwen di l vin bonè demen non. Poutèt li santi la gon konpreyansyon la, w a sezi wè l pa gen dòmi pou l vin la. Dimanch dènye pandan m te Boston, m fin pwogram nan, epi yo fè m kado lendi kòm yon jou de repo. Yo planifye biyè davyon pou m vin madi. E lendi mwen lib. Pandan e dimanch swa, m te nan legliz Malden sou Boston, epi gen yon pastè ki di, Evanjelis Telor, e demen lendi a, m tande ou lib, ou pa pral, ou pa pral, ou pa pral Ayiti. Ou pa ta ka ban m yon inèdtan nan yon radyo? M di, monchè, se yon repo yo ban mwen, bon, antouka, m pa konnen. Li di, bon, m ta renmen w ban m yon inèdtan nan radyo. Monchè, Pandan m lakay mwen an, misye telefone, li mete m sur les ondes de la radio Massachusetts. Pandan, misye mande m èske m gen yon sijè. M di misye, wi, m gen yon sijè. Ki sijè m te genyen, se lafanmi. M prezante konpozan fanmi an, m prezante fanmi an fas a la sosyete, m prezante fanmi an a lenteryè de legliz, e m prezante fanmi an fas a de eleman ki fòme fanmi nan radyo a. E gon diskisyon, m pa konnen si radyo sa kouvri tout Massachusetts la nèt. Ebyen kesyon ap vini. Kesyon ap vini. Nèg yo vin sou kesyon divòse remarye, divòse remarye. Nèg yo soti pou fin avè m. Gon kanmarad ki di wi, si yon nonm marye, ou pa ka viv ak madanm nan, ou ka divòse, ou ka remarye ankò. Epi, li di menm Bondye, si Bondye pa ta dakò sa, Bondye a menm, menm, menm. M di misye, m di misye, pa bliye ou sur les ondes, pa bliye ou sur les ondes, mwen avè w nou sur les ondes. Gen bagay nou ta ka di a nou de. Men poutèt nou sur les ondes, menm pa respè pou les auditeurs qui nous entourent, m oblije kanmenm modere pawòl la. M di misye, lè yon radyo pa jwe, se pa gate l gate non k fè l pa jwe a. Petèt ou ka gen yon manèv ou pa fè. Men radyo a gen dwa an li menm li tou nèf. Men gen yon bouton ou pa peze. Se pa le fèt ke radyo a pa jwe pou w jete. Li gen yon bon radyo, men gen yon bouton pou te mete an plas. E m di misye gen plizyè eleman k ka rann radyo a pa jwe. Pil yo mete kontresans. Sa sifi pou radyo a pa jwe. Alò se pa le fèt ke li pa jwe a pou voye l jete. Ou marye avèk yon moun, kèfwa pwoblèm ki fè n pa ka viv, se yonn ki pa konprann lòt la wi. Ou konn gen yon trè bon moun nan men w, men pou tèt ou pa konprann li an wi. Ou menm depi l nou pa ka viv la, se pa viv la ou mete anfaz. Gen de fwaye, si yonn te dakò pou sede pou lòt, n ale wi. Men toulède ap fè tèt. Kòman w vle pou pa gen yon chòk? Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, m ta renmen w konprann levanjil la nan yon dimansyon. Ou poko ka soulaje deja, paske ou poko fini avèk tès la. Ou poko ka delivre deja, sè m. Paske klas la ou poko rive nan tèminal etid ou. Etid lavi a, Bondye tyen aske ou rive nan tèminoloji a. E tèminoloji a pral bay dwa a yon gradyasyon, e gradyasyon pral bay dwa, dezòmè ou di lekòl la orevwa. Men ou pa ka nan dezyèm sik detid. Epi pou se lè sa ou vle gradye tèt ou. W ap sot yon elèv antre de. Men w a sonje ke seminè a pa t ba ou lisans, li pa t ba w libète pou te sòti, paske w pa fini etid la. E si l konsa nan seminè yo, li bokou plis nan Bondye. Paske si Bondye gen yon bagay pou l regle avè w, yon bagay li ba w fè pou l, ou poko menm fini, ki kote w pral jwenn konsolasyon? Pou jwenn konsolasyon nan Bondye, fò w tèmine. Pou jwenn konsolasyon nan Bondye, fò ouvraj ke l te ba w fè a, fò w si ke w fini. Pou jwenn konsolasyon nan Bondye, fò sa l te ba w fè a, w obsève l fidèlman. Anpil de fwa pami nou, nou pa menm obsève sa Bondye ba nou fè a, nou plis wè soulajman an, nou plis wè lonje men an, nou plis wè lonje kwiy bay la, men nou pa wè sa Bondye te ba nou fè a. Petèt men w fin ak Bondye, sa w wè l te ba w fè a ou fin fè l, w a sezi wè sa. Gen bagay se lakay ou l pral chita tann ou wi. Mwen menm ki t ap vin preche isi a, m gen yon randevou nan anbasad Kanada e m ap vin preche isi a. M santi m endinye wi poutèt dat vin preche nan legliz la pran m nan anbasad. M endinye. Sa pa t dwe fèt. M pa t dwe monte sou tan Bondye a. Pandan m nan liy nan, m endinye. Si m te kapab, m t ap soti nan liy nan. Men soulajman pa m nan, se lè m fin ak Bondye pou l fèt. M poko fin ak Bondye, m ap vin mande Bondye soulajman. Soulajman ki bò? E travay sa w ap fè pou Bondye a, kiyès k ka fè relèv la? Gen de moun, Bondye ba l fè yon travay, se sèl li menm Bondye prepare pou sa wi. E si w pa fè l, li pa fèt non. Gen de legliz, poutèt pastè a pa dakò avèk entèl, epi li retire l nan travay la, li pase menm yo 15, yo pa ka fè l non. Gen de grenn moun, nou mèt met yo 20, yo pa ka fè travay grenn moun sa paske li gen yon abilite pou li, mesye. E se sèl kote yo pa rekonèt valè moun, se legliz. E sa dwòl. E n ap rann Bondye kont pou sa. Men gen de moun valab nou gen nan mitan nou, yo mande pou n onore moun sa. Poukisa pou n onore l? Se pa onore l nan sans flate l, men onore l nan sans de konpreyansyon pou nou montre ke nou konprann li se moun. Gon lè konsa nou, li rete konsa, li wè nou debake lakay li, nou vin fè yon priyè avè l. Vin konsole l, vin soulaje l, vin fè l santi nou konprann ministè w nan mitan nou. Li lè pou n sispann wè moun tankou zanj. E gen de moun nou wè l tankou zanj, sa vle di lè l fin fè sa l fè epi l tou al nan syèl. Li pa ret sou latè. Men non! Lakonpreyansyon mande pou konprann moun kòm moun. Gen de moun k ap sèvi nan mitan w, gon lè pandan l prale epi w voye yon ti papye pou li, ou rele l ou di w bezwen l. E nan di w di w bezwen l nan, se pou w ka montre l ke w konprann sa l ap fè a. Yo pa di w peye l, men konprann li. Menm pou l ankouraje vin fè l. E nou santi pami tout lè enstitisyon de la se sèl legliz ki pa konprann moun. E yo pran woulib sou do Bondye. E yo tèlman pran woulib sou do Bondye, nou jwenn moun legliz. Lè w wè yon vye sè levanjil konn koud rad, yo tout vle ba l koud rad e yo pa vle peye l. Kòmsi li pa gen kay, li pa gen pitit li responsab. Nou tout vle ba l koud rad pou laglwa de Dye. Bann mechan lougawou. Lè l se yon bòs nan mitan nou, nou tout vle rele l vin travay pou laglwa de Dye. N ap priye avè l. Lè l konn ranje radyo, nou tout ap ba l ranje yon radyo, san n pa prevwa al ka achte pyès la. Men kilè legliz ap ban nou enstriksyon, fòmasyon, pou legliz fè nou sispann manje, manje suè moun, manje dwa moun? Rele yon bòs mason vin fè yon travay pou nou, nou vle peye l an frè levanjil. Li pa dwat, sa pa kretyen tou. Levanjil la yon bagay onèt. Levanjil la se yon bagay pwòp. Nou fè twòp moun abi nan mitan nou. Fè twòp moun mechanste sou woulib Bondye. Bondye di nou non, pa fè sa. E menm li menm li pa t ap fè sa tou. Kòman w ta vle nan levanjil selon sen Matye, chapit 17, vèsè 27, Jezi rive yon kote pou l peye enpo. Li voye Pyè al pran yon pyès monè nan bouch yon pwason. Li di Pyè, pandan w ap vin avè pyès monè a, peye pou ou, peye pou mwen. Gade yon modèl, mesye. Nou menm n ap fè moun fè kòve. Kèfwa pou moun nan, pou n ta ba l yon bagay onèt, nou ba l yon rès manje pou yo de. Sa terib! Li lè, li lè pou levanjil la preche pou n sispann betize ak karaktè moun. Ap bon moun bon kola, yon grenn kola pou nou de. Sa dwòl, sa veksan. Li lè pou n konprann moun. E m santi nan konpreyansyon ke n konprann moun nan, nan vye jou nou, Bondye va konprann nou tou. E m swete Bondye nan mizèrikòd ensondab li, li fè de levanjil la pou nou yon lekòl. Pou nou sispann mache sou dwa moun. Pou nou sispann fè moun soufri. Lè moun nan, li ede nou redi fè yon bagay, lè bagay la gen yon konsolasyon ladan l, poukisa l pa konsole tou? Si nou te gen yon moun ki te ede nou sekle yon tè, boule pikan, sanble wòch, fè jaden an, men lè jaden an vin gen yon melon ladan l, kot melon pa l? M pa di nou ba l yon melon tout antye, men yon tranch. Lage yon tranch nan bra li pou l konsole. Èske w konprann sa byen? E sesi nan tout domèn, tout moun ki te ede w fè yon travay, li mande pou w konsole l. M konnen, m konn metye nou, se metye nou. Lè yon moun ede n fè yon travay, lè bagay la pral bon, nou leve diskisyon avè l pou l ale. E Bondye p ap kontan avè nou. M swete ke nou fòme a lekòl de Dye. M swete nou fòme a lekòl de Dye. E m ap mande w pou chante stwòf sa pou mwen. Forme-moi. Pour ton servir à ton Ah. Oui. Et Seyè, nou beni non w. Lèv nou pa ase pi pou nou ta beni w de fason regilyè. Men nou se lòm. Nou enferyè. On ti kadè tout bagay fini, tout konesans, tout syans, tout diplòm, tout gradyasyon. On ti kadè. On dekonpozisyon, on lafyèv jòn, on fyèv palide. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Pandan w kanpe, pandan w kanpe, ann nou li yon pòsyon des Saintes Écritures ke nou twouve nan Lettre à l'église de Smyrne. Apocalypse chapitre 2, versets 8 à 11. Écris à l'ange de l'église de Smyrne. Voici ce que dit le premier et le dernier, celui qui était mort et qui est revenu à la vie. Je connais ta tribulation et ta pauvreté, bien que tu sois riche. Et les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs ne le sont pas, mais qui sont une synagogue de Satan. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Voici le diable jettera quelques-uns d'entre vous en prison afin que vous soyez éprouvés. Et vous aurez une tribulation de 10 jours. Sois fidèle jusqu'à la mort, et je te donnerai la couronne de vie. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Celui qui vaincra n'aura pas à souffrir la seconde mort. Merci. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Aswè a, nou vle anvizaje les trois aspects de l'évangile ou les trois façades de l'évangile. Nou te di w sa avan, daprè analiz ke nou fè, nou dekouvri gen twa tip de levanjil. Gen yon levanjil de Jésus-Christ, gen levanjil apostolik, gen levanjil de notre temps, notre époque, epòk sa a menm. Lè nou li Lettre à l'église de Smyrne, li montre nou yon aspè de levanjil apostolik. Lè nou di levanjil apostolik, si nou ta di levanjil des martyrs, se menm bagay. Levanjil de Jésus-Christ, se yon levanjil de pauvreté et de misère. Gen anpil predikatè ki preche kont lamizè, e nou santi nan tisi oubyen nan ankadreman levanjil la, mèt la mete yon bouke de flè ki rele lamizè, mèt la dakò mizè a menm. E mèt la tèlman dakò mizè a, afè l pa bon menm kay li pa ka peye. Afè mèt la tèlman pa bon, mèt la oblije voye Pyè nan lamè al pran pyès monè nan bouch li pou l ka peye, afè l tèlman pa bon. Sa vle di nan tisi, oubyen nan ankadreman, oubyen nan melanj, si w ta vle, mèt la anrejistre le symbole de la misère, li dakò. E m ap mande m èske mizè oubyen povrete sa l ta ye a, èske mèt la menm pa sèvi avè l kòm yon mwayen, kòm yon moul pou l fòme moun? Gen moun li gen konesans pou l travay, men mèt la nwaye l nan mizè a menm. Ke w vle l, ke w pa vle l, gen nèg gade, gen nèg pou sa l konnen, li pa t dwe manke anyen. Epoutan l ap pran imilyasyon, l ap pran desepsyon, l ap pran wont, epi mèt la plonje l menm. Mèt la fèmen tout pòt. M sonje lè Jòb ap rakonte mizè li, Jòb di, il a arraché mon espérance comme un arbre. Li rache pyebwa a tout rasin. Lè w nan men Bondye, se yon gwo pwoblèm wi. Lè w nan men Bondye, m pa konn pou moun ki vin chache yon soulajman nan men Bondye, men moun ki vin depoze lavi l kòm ofrann nan pye Bondye, Mèt la gen dwa fè sa l vle a ofrann nan. Frè Eli, vin pi wo, vin pi wo, vin pi wo pou ban m kouran. Vin pi wo pou rale m. Vin, vin pre m nèt, pre m, pre m. Pre m, pre m, devan la, devan la. Devan la, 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 la. La, la. S'il le faut, sou chè a menm, s'il le faut. M ta vle montre w, nan kategori moun k ap vin kot Bondye yo, gen moun ki vin chèche yon bagay, men gen yon ekip ki vin depoze vi yo menm. Gen moun ki vin eksplike Bondye pwoblèm li, men gen moun ki vin depoze vi l nan pye Bondye kòm ofrann volontè. E ou ta ka konprann ke jèn fi sa k ap chante a, li di, Je viens à ton autel, offrande volontaire, librement, je veux servir mon roi. Li pa vin mande anyen, se pa maladi l pote, se pa pwoblèm li te genyen, men elle voulait déposer sa vie aux pieds de Dieu comme une offrande volontaire. Epi li di librement, Je veux servir mon roi. Sa vle di, lè w vin depoze yon ofrann nan pye Bondye, li ka fè sa l vle avè l. Sa l vle. M sonje gen yon moun ki te fè m kado yon kòb, li te ban m yon 100 dola ameriken, epi gen yon zanmi ki vin kote m ki gen yon pwoblèm, m tou lonje l ba li. Se ban mwen li te ban mwen l. M fè sa m vle avè l. Lè w vin depoze lavi w nan pye Bondye, se pa mwayen pou w ap egzije Bondye sa pou l fè. Se yon bagay ou te depoze. Se pou l fè sa l vle. Sa l vle avè l. Lè yon moun ba w yon kòb, li di w men sa l ba w, men sa l ta pral achte ba ou, epi li pa gentan achte li, w achte l pou li, ou pa ka fè sa w vle ak kòb sa a. Paske l te di w sa pou w achte. Men lè yon moun ba w yon kòb, li ba ou l fè sa w vle, alò ou menm ki konnen, piske l te di w fè sa w vle, alò degaje w. E sa k fè kè m kontan, lè Àn depoze Samyèl nan tanp la, li pa voye l a yon plan de vi. Li vin depoze l kòm ofrann volontè. E lefètke Àn te depoze Samyèl kòm ofrann volontè, piske Letènèl te gen yon razè, afè l pa bon, li pa jwenn moun disponib, lamezon Eli anba kontravansyon, lamezon Eli anba sanksyon, malgre li ye sakrifikatè a, anyen pa mache, piske Àn te vin depoze ofrann nan la, li pa t mande sa pou l fè avè l, Bondye pa. Letènèl rele tout kote l pa jwenn moun reponn, epi l antre nan tanp la, l al rele Samyèl. Samyèl pa menm konnen l. Samuel ignorait totalement la voix de Dieu, parce qu'il n'avait pas l'habitude d'entendre la voix de Dieu. Letènèl antre nan tanp la, li di, Samyèl! Li pa, afè l pa bon, li pa jwenn moun. Alò, si Letènèl te jwenn moun disponib, alò e vye mwen ki t ap sou chè. M ta ka nan asanble a fè ofrann, ou konprann, ban m fè yon priyè, menm yon priyè, paske gen de priyè, gen de moun kalifye, men pa lefèt ke Bondye ap chache l pa jwenn, li vire men l atè, l ranmase fatra, e lè l ranmase fatra, l fè sa l vle avè l. Li mete m sou chè a, alò m pa gen prensip, m pa gen regleman, m pa gen anyen m etidye, paske nèg ki etidye a, li pa ka flannen sou chè a konsa yon mikwo, alò mwen menm, menm piske se atè Bondye ranmase m, m pa gen regleman, m pa gen règ, m pa gen prensip, m pa gen omiletik, m pa gen anyen menm, m ap preche fou, paske se atè l pran m. Nèg etidye, nèg kalifye, nèg doktora, nèg mastè degre, p ap flannen konsa. Paske yo aprann pou yo pale, mwen m pa aprann pou m pale, se atè Bondye pran m. Alò si nèg etidye yo ta twouve sa trè mal lefètke m ap flannen sou chè a, m mande yo padone m, paske m pa etidye anyen. Lè w vin depoze yon ofrann nan pye Bondye, li ka fè sa l vle avè l. Lè w pote yon twal ba yon tayè pou l fè yon pantalon, tayè a, si l vle, li ka sèvi de yon twal enferyè pou l fè pòch la. Si l vle, li ka sèvi yon twal enferyè pou l fè doubli senti a. Men si l vle tou, menm twal la, li fè pòch, li fè doubli senti, li fè revè, li fè woulèt. Tayè a souveren. Sa fè m ka poze yon kesyon aswè a. M ta mande w, men ou vin ka Bondye, men sa w vin fè? Gen ki ta di se maladi k mennen m. Gen ki ta di se yon pèsekisyon m genyen. Gen ki ta di se yon dlo k nan je m. M Alò, kòm m konn Bondye konn konsole moun nan gran tristès, alò m vini. Gen ki ta di se tèt mwen k bese, se dan lawont m ap naje. Men gen yon lòt ki ta di, bon m chwazi pou m depoze m nan pye Bondye kòm ofrann volontè. E ekip moun ki depoze yo nan pye Bondye kòm ofrann volontè a, ou mèt panche zòrèy ou lè y ap lapriyè, ou p ap janm tande yo mande Bondye anyen. Paske yo te vin nan pye Bondye, se lage yo te lage. Yo pa gen bezwen, yo fini. Yo nan pye Bondye kòm un enfant, kòm un aveugle, kòm un prisonnier, kòm un esclave. Sa k fè ou pa etone, asanble yo gen plizyè kategori moun. Gen k vini, se laj li k avanse, l anvi marye. Se de maryaj li vini. E depi l jwenn nèg la, l soti, li p ap vin legliz ankò. Li jwenn yo plen bòl li. E depi w wè l te fin marye a, maestwo koral la pa bezwen met non l nan koral la ankò. E li gen okipasyon, li te konn chante nan koral lè l te voryen. Men kounye a l gen mari, l gen pitit, li gen ti bebe. Okontrè, lè ti bebe ap mache nan asanble a, se yon plezi pou li, se yon glwa pou l ap gade ti pitit li k ap mache nan asanble a. Li pa konn kote yo preche. Men se ti pitit li, pitit li, ti bebe li. Se sa l t ap chache lè Bondye lage yon bebe nan men l, bon Bondye fin avè l. Men gen moun Bondye mete l la. Bondye mete l la kòm yon eleman disponib. E se sèl Bondye k konn kote l pral avè l. Ou wè l chita legliz la la, wout li long. Gen moun ou wè chita legliz la la, li se yon pyès de rezèv. Chak kote mèt la gon mankman l pran l. Petèt si l pa konn levanjil, li pa konprann Bondye, li ta di se li Bondye pi maltrete. Moun Bondye pi bezwen an se li l foubi plis. Moun Bondye pi bezwen an se li l foubi plis. Moun Bondye pi bezwen an se li l chofe plis. Moun Bondye bezwen an se li l chifonnen plis. Moun Bondye bezwen se li l kenbe nan kòlèt. Li mèt te nan pami moun Bondye kenbe l nan kòlèt. Li mèt te rive kote nan travay li l ap pran grad, Bondye kenbe l nan kòlèt. Li mèt te pral touche gwo lajan, Bondye kenbe l nan kòlèt. Li mèt rive yon kote yo pral onore l, Bondye kenbe l nan kòlèt. Li mèt te rive yon kote yo pral leve non l pi wo, Bondye kenbe l nan kòlèt. Paske Bondye gen yon dwa sou li. Li mèt te nan mitan moun, Bondye ka kenbe l nan kòlèt. Li mèt te pandan lanui, Bondye ka kenbe l nan kòlèt. Li mèt te rive yon kote nan travay li, se li ki bòs, Bondye kenbe l nan kòlèt. M ta vle w konprann sa sa vle di lè moun depoze l nan pye Bondye. E m ap di w sa aswè a, gon priyè w te fè devan Bondye w bliye, men lakay Bondye gon memwa, yon memwa ki konekte sur l'infini. Bondye sonje sa k te sot nan bouch ou a. Ou te nan pwoblèm, ou te nan tèt chaje, ou fè priyè fou. Men pa bliye ou gon ve devan Bondye. Ou pap janm byen jiskaske w akonpli ve sa. Alelouya. Alelouya. Amen. Erezman, Ann te nan yon pwoblèm. Ann fè yon priyè, men yon priyè tèt dwat. Tèt dwat. Ann fè yon priyè, malgre l nan di, malgre dlo nan je l, men l pran san l. Ou menm w ap fè priyè paske w nan pwoblèm, men m mande menm priyè w ap fè a fò w kontwole w. Paske pa bliye Bondye fidèl. Ou menm w ap fè priyè paske w nan yon enpas. Ou menm w ap fè yon priyè paske ou gade anwo, ou gade anba, ou pa wè ki bò pou w pase, w ap fè yon priyè fou, men pa bliye Bondye fidèl. Ann fè yon priyè bon sans, ann fè yon priyè lisidite. E tout moun ka konstate sa Ann te di nan priyè a, selon les saintes écritures. Ann di, Seyè, ou wè doulè sèvant ou. M pa ka viv avèk Penina paske m pa fè pitit. Li ban m tout non. Li di nan men moun ma wè pitit. Alò m vin kote w. Si tout fwa nan gras ou, ou ta fè m kado yon pitit gason, m ap prete w li. Ou menm ou fin fè priyè w bliye. Poutèt ou te nan pwoblèm nan kounye a w soulaje, ou wè lè yon fanm ansent, li pral akouche sou dènye jou li, li rete pou l manje kabann nan, li rete pou l manje moun ki vin bò kote l la, pase men nan kou moun nan, ba moun nan kle kou. Men li woup l akouche. Li bliye tout doulè. Ou wè l sou kabann nan, l ap souri a ti bebe a, l ap jwe avè l, ba l ti vye non. Li bliye doulè de lanfantman. Doulè a ale. Se konsa lè w nan yon pwoblèm ou menm, ou fè priyè fou, ou fè priyè nan sanktyè, ou fè priyè kote gen jèn, ou fè priyè tout, ou pa gen pou dòmi, ou pa gen dòmi nan je, paske w nan pwoblèm. Men pa bliye, frè m, sè m yo, nan tout rekèt de priyè n ap fè, pa bliye Bondye fidèl. Pa bliye sa. souliye sa, e se trè enpòtan, Bondye fidèl. Ann debouche sur la fidélité de Dieu, li fin fè priyè a, apre malonèt sakrifikatè a fin fè l la, li soti byen anba malonèt la, paske sakrifikatè a mande fanm sa jiskilè tafya w la va fin pase, li di non Monseyè, pa gade sèvant ou kòm on fanm pèvè, se doulè m m ap repann devan Bondye. E sakrifikatè a ede l priye. Gon atitid ou genyen, ou pa ka pa jwenn yon èd non. Lè sakrifikatè a fin mòde l la, e sa ede m konprann alavèy Bondye pral fè w gras, ou gon kout dan pou w pran. E se jan w sot anba kout dan sa a, epi lesyèl ap kanpe pou di amèn. Sakrifikatè a ba Àn yon kout dan, grip! Li fanm sa a, jiskilè tafya w la va fin pase. Epi Àn di, non Monsenyè, pa gade sèvant ou kòm yon fanm pèvè. Se doulè m. Moun ki gen gwo san ap mal pou jwenn gras Bondye wi. Moun kolerik. Anvan anyen l nève, anvan anyen l kraze bagay, li pase l al chavire yon kafityè. Gade, wa wè lagras nan televizyon. Wa fè rèn legliz, wa fè dede legliz. Men jwenn lagras de Dye, moun ki gen gwo san, nan, l ap difisil pou. Daprè òganigram nan menm, pa gen gras pou moun ki gen gwo san. Nan. Paske nan moul, nan moul m t ap di w yè swa a, moun k ap pase pa le chemin de la repentance, mèt la pase w nan moul sa pou l retire tout san, tout dlo nan ou. Paske depi yon chè gen san, l gen dlo, l ap fè vè. Gate. Se sa k fè gen de moman ou rive nan Bondye, nan mizè Bondye ap pase w la, l pandye w pou w ka degoute dlo avèk san. E depi yon vyann gen dlo, l gen san, l ap fè vè, l ap santi. Se sa k fè Bondye li menm, piske l bezwen w, li pandye w. Ou gen konesans pou ta travay, men l pandye w. Li pandye w. Ou gen konesans pou ta kanpe kòm responsab, epi l fè w viv kòm yon restavèk, paske l ap pandye w. Alelouya. Ou gen konesans pou ta marye, pou ta chèf de famiy, men l fè maryaj ou al antre anndan yon lòt maryaj, li foure maryaj ou anndan yon lòt maryaj, ou son mesye marye domestik, ou son dam marye domestik. E sa sot jis anwo. Jis anwo. E yo pa ba w dwa pou w sanble okenn kòb. Paske kote w ye la, se yon men k mete w la. M konn anpil nan nou nan malelve, lè lesyèl mete nou kote pou l pandye nou, pou l retire dlo avèk san nan nou, n ap sanble kòb anba chal. N al antre nan sòl, al di prezidan sòl la ba w dezyèm men, twazyèm men, ou p ap ka soti san la pèmisyon de Dye. Se yon frekansite ki nan kò w ki fè w ap sanble kòb la. Se nan lekòl ou ye la, se nan retrèt ou ye la, se nan fòmasyon ou ye la, se nan prizon Bondye mete w. Se prije Bondye ap prije w. Prije l ap prije w. Amen, amen, amen. Ou vle chape, ou vle woule sou vant, men w a fè vi w ap woule sou vant. E si w te konn bout aswè lè w wè Bondye ap prije w koule nèt. Nèt. Koule nèt. Alelouya. Amen. Di madanm ou retire tout ògèy li gen nan li a, di l rann moun yo sèvis kote l wè l rete a, di l idantifye l kòm en enfan, bliye si l te marye. Di mari w, li pa bezwen chache kay. Se Bondye ki mete nou la. Se sa. Di mari w ti kòb l ap sanble nan travay la pou l t al chache, di l bloke kes sa. Paske le syèl, le syèl, le syèl pwente nou. Epi lè pou nou soti la, le ciel va en branle. En branle. Paske, kòman m ta di sa, sejou a fini. Li rive. Rekreyasyon an. Li rive. Fini. Retrèt la. Fini. E peryòd de penitans lan. Fini. Peryòd d'imilyasyon an. Fini. Peryòd de desepsyon an. Fini. Peryòd de wont la. Fini. Peryòd de mepri a. Fini. Pa fòse anyen, tande frè m. Pa fòse anyen. Sa w wè k ap fèt la, kite l. Li gran pase w. Se anwo l soti. Anwo l soti. Gen de moun ou wè k kanpe devan w, k ap graye w, li komisyone. Menm jan sizo a pa ka taye twal la pou kont li, si l pa gen yon men. Paske sizo a, se yon bout fè, se yon objè inanime li ye. Men pwisans sizo a, se men an. Sizo a k ap tchake twal la, se pa li volontèman, paske li pa kapab. Moun nan wè k kanpe devan w k ap derespekte w, manke w dega, rann ou lavi enposib, rann ou lavi amè, li pa kapab. Li gon pouse. Men li gon men. Se men sa a, e se men sa a Ki kòm pwisans lan k ap fè l tchake, si gen yon repwòch, si gen yon plenyen, se nan pye men an. Men sizo a pa responsab. Alò, mes chers amis, nou di nan mizè, nan soufrans kote w ye a, Bondye konplis ladan. Konplis ladan. E Ann, pandan l nan vye moman n nan, li fon priyè. La fidélité de Dieu kouvri Ann. Labib pa detèmine lentèval ki egziste ant priyè Ann te fè a e malèz ke Ann vin santi a, paske tout moun konnen sentòm de gwosès, tout malèz yon moun gen lè l an gwosès, kèkfwa l pa ka kouche sou kabann, li alèji, li alèji a rad, li alèji a tout manje, nenpòt sa l bwè, nenpòt sa l manje, l jete l, li gon ti gode bò tèt li, l ap kriye, li gon ti bode bò tèt li, li gon dlo nan bouch li. Il se pourrait que Ann gen tout sentòm sa yo. Men sa nou note nan Ann, Ann gen yon memwa. Sanble nan tout peryòd de pelerinaj sa yo, Ann ap di nan li, sanble m ansent. Ah, se son ti gason m fè, e pou Bondye li ye wi. Anpil nan nou ap travay, nou pap travay, nou pap fè anyen, nou di lè nap travay, se lè map travay premye chèk la. Fè priyè fou. M te gen yon jèn demwazèl Boston, li te vin isi a. Li te fè yon ve ak Bondye, li di, Senyè, premye travay m jwenn, chèk la pou ou. Bondye te fè l gras. Premye travay li jwenn, premye chèk, li voye l Ayiti ba yon sèvitè ke l te konnen k ap travay nan lèv de Dye, paske l te di Bondye sa. M santi nou gen de fòm, nou gen de fòm de konpòteman. Yon konpòteman lè nou nan tray, avan yon konpòteman lè nou delivre, lè nou deyò, nou bliye, manje, manje, bliye. Ann, lè l rive nan dènye moman dakouchman ni, nan matènite, medsen de sèvis la oubyen enfimyè de sèvis la ap mande l pou l pouse, tèt la parèt nan zantray la. Ann konsantre l, li pouse. Li mande sa l fè. Li di l se yon ti gason. Li di se pa pou mwen l ye, pou Bondye. M te di Bondye m ap prete l li. Ti gason kòmanse ap grandi. Elkana di Ann, M pral a Silo wi, ou pa pral ane sa a. Apa mwen ou pa fè okenn aranjman. Li di, M ap prepare m lè ti gason sevre, m mennen n ale. Ti gason sevre, Ann fè ti bwat li, Ann prepare rad li, Ann mennen l ale, paske l te gen yon mo a Bondye. M pa konn konbyen nan nou la k te gen yon mo a Bondye. M pa konnen. M pa konn konbyen nan nou la k gen yon mo a Bondye. Petèt mo sa a, se lè w t ap soufri a, lè emoraji a pa t vle rete a, epi w vire nan miray la, ou di Bondye yon mo. Syèl la ekri l, anrejistre l. Men pa bliye, Bondye fidèl. E w ap imajine si Àn pa t kenbe fidelite l. Petèt Bondye se Bondye l ye, li ka fè sa l vle, men li ka fè twòp efò pou sa. Ofrann volontè sa ke Àn vin depoze nan tanp la, li vin yon eleman disponib pou Bondye. Paske pandan la mezon d'Eli anba kontravansyon, Letènèl frape mezon Eli teribleman wi. Terib, terib. Li di, Eli, ou renmen pitit yo pase m. E pitit ou ap derespekte tanp Bondye. Ou pa di anyen. Lè w swiv reprimann Eli ap fè timoun yo, se de bagay lejè. Lejè, lejè. Lè w balanse deklarasyon Eli a, se pa yon deklarasyon yon minis. Se deklarasyon yon papa k renmen pitit li. E lè w nan ministè, ou gen yon lòt fyèl. Ou gen yon lòt fyèl. Ou pa wè lè yon frè w, li mèt te frè de zantray, pitit manman w, pitit papa w. Depi l antre nan lame, li antre nan militè, li gen yon lòt vizaj. Li gen yon vizaj militè, menm si l se frè w. Ebyen, ou menm, Eli ap pale kòm yon papa, alòke yon nèg lou konsa. Paske gen yon degre ou rive pitit ou soti pou fèmen bouch ou nan levanjil la, ou menm se pou degaje w, ou fè sa w ap fè a, paske ou se yon òm de Dye. Yon òm de Dye. Madanm ou te mèt te chouchoute w nèt ale, fè w depale, pi w pèdi tè dòmi pran w. Men gen sekrè, ou pa ka di l sa. Li pa gen pwovizyon pou li. Gen anpil sèvitè de Dye ki pa ka konprann sekrè sa a. Gen de bagay yon moun sot kote l soti vin rakonte w li, kèlkeswa jan madanm ou ta fè, ou pa gen dwa rakonte sa pou avili sèvant la. N ap vin pran pòz o lè de devendron. Se pa sur le plan ministériel. Sur le plan physique, sur le plan matrimonial, les deux deviendront. Men sur le plan ministériel, sur le plan divin, sa pa egziste. Non. E l tèlman pa egziste, lè n ap entre les lignes de Matthieu 24, li di, à l'avènement du Fils de l'homme, de deux gens qui couchent sous un lit, l'un sera pris et l'autre laissé. Men si les deux te deviendront, youn pa ta ka ale l kite lòt la, e nou deviendront. Men kite m eksplike perimèt deviendront an. Perimèt deviendront an, se sur le plan marital, sur le plan matrimonial, sur le plan physique. Men sur le plan spirituel, ou toujou sèl grenn moun. Gen de bagay, gen de bagay yon moun vin eksplike w, se kot Bondye l vini. Ou se reprezantan de Dye. E sa Bondye l pale. Ou pa gen dwa a okenn fason pou di pèsonn sa. Kòm jodi a m wè levanjil la vin gen yon lòt imaj, nèg yo pataje legliz a madanm yo, madanm yo premye, yo dezyèm, se yon legliz lafanmi, men m vle n konprann tou, sur le plan ministériel, sèvitè de Dye, minis de Dye a, li menm ki avè labitid d'entendre la voix de Dieu a, li pa gen an okenn fason pou pataje anyen a madanm nan, si madanm nan pa gen ministè. Si madanm nan gen ministè, Bondye va di l pa l. Bondye va di l pa l. Bondye va di l pa l. Anpil sèvitè, nou jwenn yo lage moun nan lari, yo fè moun ap lonje dwèt sou moun, se nan dyare nan bouch, yo gen dyare nan bouch. Ebyen, mes chers amis, li lè pou nou konprann pòte levanjil la, paske nou menm selon analiz nou fè, n ap poze kesyon, nou mande les trois aspects de l'évangile, l'évangile de Jésus-Christ, l'évangile apostolique, l'évangile de notre époque. Alò, èske se yon melanj oubyen èske se yon sibdivizyon oubyen èske se, kòman m ta di, se yon detay, se yon detay de levanjil oubyen èske se yon sèl eleman an oubyen yon sèl ansanm nan ki gen tout eleman sa anndan l? Se kesyon sa nou menm n ap poze. E lè nou gade levanjil de Jezi Kris la nou te di w toutalè a, se yon levanjil mizerab. Afè Jezi pa bon. Jezi fèt nan yon pauvre étable. Kote yo gade bèt, kote bèt ap degaje movèz odè, se la Jezi fèt. Mari e Jozèf tèlman pa gen lajan, yo gen yon pwoblèm ekonomik, yo rive nan otèl la ta. Chèf otèl la di pa de plas. Yo oblije jete kò nan ekiri a paske Mari rive lè, vant la gwo. Jezi tèlman afè l pa bon, nan Levanjil selon Sen Lik chapitre 9, le vèsè 57, yon skrib k apwoche kote li di, Mèt, je te suivrai partout. Li reponn li, li di l, Les oiseaux du ciel ont des nids, les renards ont des tanières, mais le Fils de l'homme n'a pas où reposer sa tête. Sa vle di li pa gen kay. Li pa gen kote pou l resevwa moun. Afè Jezi tèlman pa bon, li bezwen al prepare lapak avèk disip yo, li voye al mande lakay yon moun. Mesye yo mande Mèt nan Matye 26, Senyè, ki kote n pral prepare Pak la? Li di yo, Al lavil la, lakay entèl, di l, Senyè a bezwen yon chanm nan kay la pou l pre. Senyè pa gen anyen. E nou te di w ankò, Jezi rive lè pou l al glorifye, fò l ta gen yon kach nan men nou, fò l ta gen yon gwo fon pou fè dekorasyon, fè preparasyon, paske li pral glorifye dans les rangs des rois de la terre, plus grand même que les rois de la terre, li pral resevwa les hosanna. Béni soit le roi qui vient au nom du Seigneur. Afè l tèlman pa bon l nan mizè, li voye prete yon bourik. Li di mesye yo, al detache l, pote l pou mwen. Si pandan n ap detache l la, yo ta mande n kote n pral avè l, di Leseyè bezwen. Bondye mande prete yon bourik. Sa vle di sèvitè, menm lè n ap milite dans l'œuvre de Dieu, si n pa posede anyen, sa pa tach. Mèt levanjil la, senbòl levanjil la, li pa t gen anyen. Jodi a, jodi a, jodi a, gen nèg levanjil la pi bèl pou yo pase menm Kris. Gen nèg ki gen jou pou y al fè vakans. Gen nèg anivèsè nesans yo fè yo kado machin. Gen nèg yo konn ap fè yon fèt pou yo, yo trè egzijan, yo di yo pa renmen fòm fèt sa. A gen nèg ki banboche vre, e menm nèg sa yo, retou Jezi Kris ap vin deranje yo paske yo twò etabli. Yo twò etabli. Gen nèg ki tèlman etabli, li gen bouk chèk, li ka siyen nenpòt chèk la. Sa fè, nan afè lajan, li mete nèg pa l pou pa bare l. Lè l bezwen vire men l. Sa fè gen de nèg ou mèt wè yo te ba w nenpòt plas legliz yo pral mete w atè, depi w ranje kò w pou mare sousou w pral atè. Paske yo bezwen bagay la yon antre lib, se yon antre lib bagay la ye. E Lesenyè dakò antre lib la, paske li menm ki te mèt levanjil la, tout nèg wè kijan li te fè bay. Apot Pòl ki vin aprè. Apot Pòl rale tras mizè a, afè l tèlman pa bon, l tounen al fè tant ankò. Li tounen al fè tant. E m pral mande n, alò kòm nou menm n ap viv dans le temps e Kris ap viv dans l'éternité, m pral mande èske p ap gon entèval avant le retour de Jésus-Christ pou ouvriye yo al travay, les serviteurs de Dieu al travay, pou yo sispann gaspiye lajan legliz. Paske nou rive nan yon degre, mesye yo gaspiye twòp. Mesye yo plis satisfè de chanje legliz, achte gwo legliz, san yo pa konn kòman fidèl y ap viv. Gen se yon kesyon de konstriksyon wi k la. Se menm bagay Matye 24 la, lè Jezi ap sot nan tanp Jerizalèm nan, epi yo di l, gade kay la, epi l di mesye, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Men jodi a se yon kesyon de edifis, yon kesyon de gwo legliz, men yo pa konnen moun anndan yo a, ki vi y ap mennen. Gen moun ki vi mennen yon vi, yon vi pwostitisyon, se pa paske l se yon pwostitiye, men l pa gen moun ki kenbe men l, li pa gen moun ki di l anyen. Jodi a, se pa pou n etidye pwoblèm nan d'une façon superficielle, se pou n etidye l an pwofondè. Gen moun ki fè yon lèd anndan legliz la, se pa paske l vèmin, men l pa gen zye sou li. Si w ap dirije yon moun, fò w konn kòman l viv, fò w konn kote l rete, fò w konn kijan l rele. Si l pa ka konsa, ba yon lòt moun dirije l. Men w ap dirije yon moun, fò w ka fè pou li yon etid an pwofondè pou w konn pèsonalite l. Si pastè a li menm, an vèti de lajè legliz oubyen dimansyon legliz la, li pa ka konn moun yo fizikman, men en la personne des moniteurs de l'école du dimanche, nan sibdivizyon de klas yo, nou ka rive konn moun yo. Paske monitè a e pa kache pou l kache don kò l le dimanche maten vin ap fè klas a grimas. Fò l konn kote elèv yo rete. Fò l konn kote yo viv. Fò l konn grenn elèv sa ki devan nan ki moun sa. Se pa nan kaye pou l konn non n, fò l konn non n sur le plan pratique. Si w ap dirije yon moun, w ap prepare yon moun, fò w konn tout pèsòn li. Gen de sè anndan legliz la, epi yo rele yo pou gon kò ki mande yo kòman nou viv, medam. Se pa sèlman dimanch maten vin met bèl vwalèt, bèl chapo granbò. Fò w konn kote n soti, fò w konn ki tè k donnen nou. Se menm jan o pwen de vi skolè, gen de timoun ou met lekòl, li tèlman retade entelektyèlman, li tèlman pa gon espri de reseptivite, ou ba l leson lekòl, ou ba l leson lakay, manman ba l leson pou wè omwen si l a chanje klas la. Se konsa nan levanjil la tou, gen moun se mennen pou n mennen yo nan syèl. E gen moun ki tèlman lou en ce qui concerne la voie du salut, il semblerait se de moun n ap pote pandan tout legliz, pote n ap pote l. Anvan anyen l anvi pa vin legliz. Pote n ap pote l. E se yon pwa lou l ye pou nou. E m mande m èske Bondye pa lage l nan mitan nou pou n ba nou travay, pou ba nou ouvraj. Gen moun Bondye ap mande nou pou li wi. Men l ap mande nou kote entèl? E ou p ap antre nan syèl san li. Paske Bondye te mete l tou pre w. Ou pa al kouri vin plonje nan syèl la, non, y ap mande w pou entèl. Menm jan li te mande Kayen, où est ton frère? Ou menm ou pral galope vin antre nan syèl la, tankou se nan yon jaden w ap vin antre. Men l ap mande w sèvant sa l te mete tou pre w la, ret tou pre w. L ap mande w sa l devni. Ou pral di, a Senyè, li tonbe nan peche, li fè pitit. Lesenyè ap pral mande w konbyen fwa w te mennen l legliz? Konbyen fwa lè l pa ta pwale a ou pa t di l ann ale? Ah, se yon gwo pwoblèm wi sa. M sonje nan legliz kote m te mache, te gen yon gwo pwoblèm. Ki pwoblèm te genyen? Yon sèvant ki te nan klas mwen menm, nan klas mwen, m te monitè klas Sara. Epi sèvant lan nan klas la, e mari l vin mouri. Mari l vin mouri, e mari a kite de pitit nan men l. Legliz pa konn afè l. Legliz sèlman vin fè w chante. Men legliz la sonje se yon enstitisyon li ye pou l prepare lòm. Legliz pa lè sèlman fè w chante leve men non. Legliz bezwen konn moun sa k ap chante k leve vwa l la. Ki moun sa? Kote l rete? Kote l soti? Nan ki ri l rete? Ki jan l viv? Se la misyon legliz wi. Men yo sèlman fè nou vin chante leve men bat men, sa son grimas li ye, nenpòt moun ka fè moun leve men. Men an matyè de responsab, gen moun pandan leve men nan, pandan vwa ap chante paske li di le berger connaît la voix de ses brebis. E pandan dam nan nan pwoblèm, gen yon payen, yon lemonn, moun ki pa menm konvèti. Dam nan gen pwoblèm lwaye kay, sesi sela, payen an prete l kòb la. Bon, gen nèg ki maton tou. Li prete l kòb la. On prè, ou konprann? Pa gen moun ki egare. Epi nan prete payen an prete l kòb la, nan pa ka remèt. Tout bagay regle wi papa. M pa benyen dan anyen. Pa gen egare la, nou gran timoun. Nan pa ka remèt kòb la, tout bagay klè. Tèlman legliz pa gen moun. Tèlman sistèm on grenn dirijan k ap dirije legliz la pa de Dye, se yon bagay dyabolik. Paske legliz dwe divize an plizyè depatman, an plizyè seksyon. On sèl moun pa ka mennen tout moun sa yo. Alò, kòm nou menm, nou pa konn anyen nan anyen, se yon bann zonbi nou ye, nou la pou nou leve men. On sèl moun pa ka dirije, pa ka dirije 50 moun, pa ka dirije 100 moun, sa vle di, se yon grimas sa ye. Sa pa sot de Dye non. On sèl grenn moun ap dirije 500 moun, 600 moun, 1000 moun. Men moun sa son imen li ye, son sirimen, son zanj li ye. Menm sur le plan politique, sur le plan politique wi, gen le président de la République, gen le premier ministre, gen le conseil des ministres. Tout sibdivizyon sa yo, se pou yo ka sène pèp la wi. Alò se sèl legliz, yon sèl grenn nèg chèf rache koupe. Menm lè l met yon dezyèm nèg bò kote l manti se yon grimas. Se li k chèf, li k rache koupe. Dezyèm nèg la l met kote l la se yon restavèk. Li pa konn anyen. Li konn chita nan asanble a, l ap tande yon anons se menm jan a tout moun yo l tande l. Sa vle di yo pa mete l nan anyen. Se yon rido l ye. E se sèl nan levanjil yo ka fè grimas sa. Sèl nan levanjil. E y ap peye Bondye sa. Nèg yo pran pòz yon sèl grenn nèg chèf rache koupe, li swadizan mete yon grenn nèg bò kote l, men madanm ni pi chèf pase grenn nèg la k met bò kote l. Ou wè yon levanjil la se yon salte. E daprè etid nou fè, daprè estatistik ke nou fè, pami tout lè enstitisyon de la tè, se sèl legliz ki fonksyone mal. Sèl legliz ki. Se yon bann nèg gen foli grandè, anbisyon lajan, konte lajan, alò yo gate enstitisyon an, y ap peye Bondye sa. E dayè legliz ta dwe yon enstitisyon la mère de toutes les institutions. Se nan legliz pou tout enstitisyon ta vin pran modèl. Paske nou tèlman, paske nou menm nou gen yon modèl diven. Men kounye a nou menm nan foli grandè, anbisyon konte lajan, anbisyon woule gwo machin, yon sèl grenn nèg chèf. E sa pa de Dye ditou, li pa ekri okenn kote. Menm nan Bib li pa ekri. Yon sèl grenn nèg chèf la. E si n ta vle rantre nan Bib pou n eksplike estatistik relijyez la oubyen estatistik evanjelik la, li gen 5 dan di ministè. Yon fil a 5 branch. Kòman w ta vle pou lopital, lamedsin chanpyon sou legliz, mesye? Sa te pou fè kè nou, se pou te fè nou kriye. Mwen menm sa fè m tris pou m wè lamedsin chanpyon sou legliz. Lamedsin se tèlman chanpyon sou legliz, lamedsin divize, sibdivize an plizyè branch. Malgre w te wè nan lekòl de medsin nan, anpil etidyan, yo chak ap etidye yon branch. Yo chak gen yon branch. Chak gen yon branch. Sa se pedyat. Wi. Sa se branch timoun. Li gen yon inivè dèzanfan. Se timoun sèlman l responsab. Sa se dantis. Se dan l rache sèlman. L rache dan, l ranje dan. Rache dan, ranje dan, etidye dan, egzamine dan. Men se yon doktè dan. Sa se jinekològ. Maladi de la fam, obstretisyen, maladi de la fam. Fanm ansent, fanm malad, voye l vini pou li. Sa se yon kadyològ. Depi se pwoblèm kè, vin jwenn li. Sa se yon òtopedis. Zo kase. Gade kote medsin nan fonksyone pi pwòp ke legliz. Mesye se pou n te wont. Nou menm ki swadizan lidè, se pou n te wont. Tout nèg chèf, on sèl grenn nèg chèf 500 moun. Li 500 zonbi. On sèl grenn nèg chèf 1500 moun. Sa pa de Dye non. Sa sot dwat dans le monde invisible. Se an konminezon avèk seminè. Yo fè sa, yo mete l kòm on chèf, yo mete l kòm on chèf gouvènman. Menm gouvènman o pwen de vi politik la, li fonksyone pi byen pase nèg sa yo. On sèl grenn nèg chèf 1500 moun. Sa pa de Dye non. Sa sot dwat dans le monde invisible. Se an konminezon avèk seminè. Yo fè sa, yo mete l kòm yon chèf gouvènman. Menm gouvènman o pwen de vi politik la, li fonksyone pi byen pase nèg sa yo, paske nan prezidan li menm, si l vle, si l vle fè yon reyinyon an asanble jeneral, li refere l a premye minis la. Li vle reyini le gouvernement en général, li entèpele premye minis la, li di l nou ta renmen reyini an konsèy dè minis. Epi w ap wè minis y ap parèt, sa se minis de la jistis. Li gen yon langaj jidisyè. Li pale de tribinal, li pale de jij, li pale de diferan kou, kou de kasasyon, kou dapèl. Paske li se yon minis de la jistis. Sa se minis de ledikasyon. Li pale w de lekòl an jeneral. Li pale w de enstitisyon yo, li pale w de lekòl, kou siperyè, lekòl nòmal, lekòl pwofesyonèl, lekòl inivèsitè. Se langaj li. Se minis de ledikasyon li ye. Li gen yon branch, li gen yon inivè. Sa se minis de lagrikilti, li pale w de jaden. Jaden, rekòt, agwonòm. E li pale w de teknisyen an agwonomi. Se langaj li. Sa se minis dè min. Li pale w de min, trezò a lenteryè de latè. Li pale w de lò, li pale w de fè, li pale w de dyaman, li pale w de kuiv. Se branch li. Alò legliz ranje kò l, on sèl grenn nèg tout. E mwen menm, daprè etid ke m fè, m dekouvri tout legliz ap fonksyone kòm on kò paralize. E lè kò a tout manm yo pa fonksyonèl, kò a enfim, li fon stroke. Legliz fon stroke. Ap mache on sèl bò. Legliz fon.